Yon kantik pou Letènèl, yon sòm, Handel, Nowèl. Ou konn pouki dlo koule nan je m lè m ap adore w, Senyè? Se paske lè m panse a sa ou fè deja, epi tou sa ou ka fè, rekonesans anvayi m epi lajwa ranpli kè m lè m wè m ka pale lapoula ak Bondye ki gen tout pouvwa a. Yon Bondye ki pa kamarad lòt dye yo, yon Bondye ki panche zòrèy li pou koute sa pitit li gen pou di l. Yon Bondye ki kontan lè pitit li yo pote penn yo ba li pou li aji jan li menm sèl ka fè sa. Senyè, ou konn sa m ta renmen w fè pou mwen. Tanpri, fikse lespri m sou adorasyon non w tout tan pou m ap chante pou ou, pale de ou kou pipirit kote m pase. Senyè, ou gen anpil gras nan ou, wi. Konbyen Danyèl ki pase nan fòs lyon yo, ki pa menm gen yon ti mak sou po yo, paske ou mache ak moun ki pou ou? Konbyen Chadrak, Mechak, Abèdnego ki pase nan dife mokri lèzòm, men ki chwazi kenbe banyè levanjil la, paske ou louvri je yo pou yo wè pi lwen? Konbyen Etyèn ki soufri pou ou, men yo wè glwa ou nan mitan soufrans yo? Senyè, ki kalte fèt ki fèt nan syèl la, lè yon pitit ou chwazi mache sèl pou li pa swiv lafoul? Kisa sa di w lè yon pitit ou di w ou se tout pou li? Doktè l, zanmi l, bon papa l, ranpa l, lonbraj li, sous dlo l, repons li, mouchwa ki siye dlo nan je l. Pa gen anyen ki pase pou w pa konnen non. Pa gen yon priyè ki fèt pou w pa pran nòt. Tout cheve nan tèt nou konte. Jouk mwen menm tou ou rele pitit ou. Desizyon m se pou m chèche ou tout tan, menm lè ou ta kache pou mwen. Se pou de jenou m yo pa janm sispann mennen m devan twòn gras ou an. E menm lè ou ta di ou pa bezwen m, m ap ranpe nan pye w paske ou se tout pou mwen. Senyè, ou konn pouki dlo koule nan je m lè m ap adore w? Paske chak kou m parèt devan ou nan lapriyè oubyen nan adorasyon, se Jezikri ou wè nan plas mwen. Mèsi, Senyè, ou abiye m ak wòb jistis pitit ou a. Se pou rekonesans mwen transfòme an chanson pou tout letènite lè Redanmtè a tounen vin chèche m. Amèn, amèn.